akonpayman pou nou la, gwo bagay ti mesye. Pou nou mache konpa la, nou wè nou an do, ti bagay sa yo, ou konprann, nou konnen yo deja. Ou konprann, sa se akò do majè. M pa met katriyèm dwèt la non lè m ap fè l, m kenbe akò a nan fòm sizyèm. M montre nou sa deja ke m p ap repete l ankò. Ok? M kenbe akò a nan fòm 6, m pa jwe premye fil la la, ok? M fè mouvman triyolè a la, m fè, wè? Kounye a ke nou pral fè dousman. E sa k fè m fè nou wè men dèyè a, se pou nou ka wè mouvman k fèt la, ok? Ok, nan senkyèm kazye, m fè. Ok? Pam, pim, pim, pom, pim. Kounye a nou pase nan fòm sa, wè? Ok, kounye a la, nou vin nan katriyèm degre a ke ou konnen sa do nou ye, ki se fa. M fè fa avèk sizyèm degre a, m fè. Wè, pon, de, de. M vin tonbe nan dezyèm degre a. Ok, m fè. Epi m vin kenbe senkyèm degre a an akò, m fè sa. Wè, pandan, pe, pon, pe, pandan, pe, pon, pe. Menm mouvman apèj nou te fè pou do a, se li n ap fè nan sòl la tou. Menm mouvman, wè. Pandan, pe, pon, pe, pandan, pe, wè, pam. Kounye a nou pral pase l nan menm fòm nan, wè. Wè. Kounye a n ap tounen, n ap vin nan katriyèm degre avèk sizyèm degre ankò, avèk dwèt 4. Dwèt 3, m fè. Kounye a, m pral tonbe nan twazyèm degre a ki se mi. Ok? Lè m fin tonbe kounye a, m pral kenbe do kounye a, m fè. Wè, m fè do. La, m rife li. M fè, pandan nòt la ap jwe, m fè, pandan, epi m bemolize de demi ton. Ok, m fè sa. Wè, pandan, pandan, wè, m fè, pandan, m fè apèj la. Pandan, m frape l yon sèl fwa, m fè pandan, ok, m fè sa. Wè, wè, pandan, ok, sa se yon rif ke m fè. M kapab rele lyezon tou, ok? M fè sa. Pandan, Depi m fin rive nan si a la, akò si nòmal, m fè do, m fè si, do, m fè si, do, ok? Ok? Wè, Ok, nou wè sa se yon akonpayman m te kapab di nou. Nou wè gen gwouv k ap pase ladan l tou. Pandan lè ke m fè sa, ke nou santi gen gwouv k ap pase ladan l tou. Men gen akò k ap pase an menm tan. Ok? La m te kapab di w gen melodi k ap pase, epi gen akò k ap plase nan egzèsis lan. Ok, m fè mouvman sa. Ok, se nan menm fòm sa nou wè yon bagay ki te fasil. E sa fè m toujou fè l, m toujou jwe l tou. Epi pou m fè l dousman pou nou kapab fè. M fè sa. Wè, pandan pè. Wè, pandan pè, pè, pandan pè, pè, pandan pè, pè. Ok, kounye a ke nou pral fè l nòmal. M fè pandan pè, pè. Lè m rive la, m fè pandan pè. Kounye a, m rive sou dezyèm fil la la. Epi m moute sou katriyèm nan ankò. Pe, epi m tounen sou dezyèm nan. M fè pe, pandan pe, pan, pe. Wè li? Pandan pe, pan, pe. Kounye a la, nou pral pase triyo la, ok? Wè, pandan. Ok, kounye a nou pral apre fè pandan pe, pan, pe. Epi nou pral jwe katriyèm degre avèk dwèt 4, wè? E kòmsi nou te nan fòm akò sa la, ok? La nou konnen gam nan deja la. M fè ba da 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 da. Wè li? E ladann m ye la. E sa k fè lè ke m fè sa, pandan m toujou jwenn e katriyèm degre m anba menm avèk sizyèm degre a. Pon, pe, po, dezyèm degre. Epi m vin kenbe akò a. Epi m tounen m vin fè menm mouvman ankò m fè. Twazyèm degre, dwèt 3. Kounye a m vin kenbe do kounye a. M fè Ok? Ok, nan fòm sa nou wè kòman m ale. Se pa yon bagay ki difisil ke li ye. Se sa k fè wè mouvman sa fò nou prete atansyon lè m fè. Sa se yon rif, se yon lyezon, ok. Ebyen, an nou fè l pou m kapab byen eksplike nou li, pou nou kapab fè l. Pa bliye mezanmi pataje videyo. Sa fè kèk jou m pa di nou pataje, paske m santi nou pa sou pataje. Paske m santi lè m di nou pataje, e joure m joure nou. Ou konprann? M santi se joure m joure nou, e se sa k fè m pa di nou pataje ankò. Ou konprann? M mèt lage videyo si nou vle pataje, men mwen menm m vle ede nou. Si nou vle pataje, ke n a pataje. Nou menm se nou ki pou pran konsyans sa ke m ap fè a. Si nou wè m ap lage yo, nou gentan konnen. E pou m fè yo, lè ko gon videyo ki 15 minit, ki 14 minit, lè pou mete l nan Facebook, pou mete l nan YouTube, se avèk entènèt ou pouse l. Se pa konsa m annik pran m pa gen entènèt sou telefòn mwen epi m pouse l. Lè ke nou pataje videyo a, lè anons pase mwen menm, m kapab jwenn yon santim. Lè ke m jwenn santim sa mwen menm, m kapab peye entènèt sa m ap fè travay la pou nou an. Ebyen si ke m pa jwenn li, m ka rete yon bon maten men mwen menm tou m dekouraje nan mouvman an tou. M di bon, ebyen si ke nou p ap pataje yo pandan m ap moutre nou, nou p ap pataje yo, ebyen mwen menm kòman m pral fè pede itilize kòb m ap achte e bagay entènèt mwen, m ap peye entènèt mwen, epi nou menm m ap moutre nou, epi nou pa vle pataje. Fò nou ede m pataje videyo paske lè ke w pataje, ou achte entènèt ban mwen. Se sa ke w fè. Ok? Lè ke ou pataje, se entènèt la ou achte ban mwen. Ok? Pou m ka fè travay la. Ebyen se sa k fè ke m di nou sa, chak moun ki ap monte anba videyo a, tanpri, se pa yon obligasyon li ye, e si ke w vle. Men tou pran konsyans, di èske sa misye ap fè a, pandan ke m ap avanse avèk li, èske se dwa l? Èske l dwe m sa? Panse nan fòm sa tou. Di ebyen si ke li pa dwe m nan fòm sa, jan ke l kapab ede m nan tou, ban m ede l tou mwen menm. Ok? Yes. An nou ale mezanmi. Lage l nan kèk gwoup mezanmi. Lage videyo a nan kèk gwoup. Epi di zanmi nou yo vin swiv leje moun ki pa gen mwayen pou aprann jwe mizik, aprann jwe ansanm avèk nou. Ok, nou gen videyo ki vrèman ba, gen moun k ap kòmanse aprann kòd yo, kazye yo, ou konprann, konnen manch gita byen, y ap kapab avanse avèk nou, ok? An nou ale! Ok, m fè mouvman sa, menm mouvman sa. Lè m fè, e kòmsi m fè do, si, do, an akò. Nan menm fòm akò sa, m fè do, si, do. Men lè m fè li, m pa fè konsa, do, si, m fè do, si, do a non. M fin frape si an, m rife l. Pandan nòt la ap sonnen, m rife l. Ou wè li? M fè. Nou wè menm pa nan gita la ankò. M frape l yon sèl fwa. E sa fè m fè. E sa m fè. M fè. Ok, nou wè menm anlè. M fè. Ok, m fin frape akò si. M vin nan kazye a. M ale nan katriyèm kazye. M vin nan senkyèm. Apre m fin fè mouvman sa wi. Ok, m fè. Ok, e sa fè. Epi m vin nan katriyèm degre a avèk dwèt 4, wè. Wè. M jwe nan senkyèm kòd avèk katriyèm kòd. Senkyèm kòd la, m jwe avèk dwèt 4. Nan katriyèm kòd la, m jwe avèk dwèt 3. Wè, m fè. Epi m vin a dwèt 1 nan re ki se dezyèm degre a. Ok. Lè m fin jwe nan re, m vin kenbe akò sòl la. Epi m fè triyolè a. Ok. Ok. Apre sa, m vin fè menm mouvman sa. Ankò m vin nan fa ki se katriyèm degre ankò, m fè menm mouvman an. Kounye a, m pa pral nan dezyèm degre a non, m pral jwe avèk dwèt 3 a ki pral tonbe sou twazyèm degre. Sa e dezyèm pati a, ok? Lè m fin fè sa kounye a, m pral tonbe sou do la. Se lè w fin tonbe avèk dwèt 3 a, epi ou pral tonbe sou do. Ok, se sa k fè ke m fè. Ok, se sa k fè ke m fè sa. Men, pou fè li, sonje sa dabò. Ou ka kòmanse konsa tou, ou ka fè sa. Ok, ou ka kòmanse kòmsa tou. Epi ou tou kòmanse. Men konsa tou, ou kapab fè sa tou. Se pa yon bagay ki difisil ke li ye, ok? Se kwè pla, pla. Lè ke w frape si a, lè w pral nan do a, ou pa frape do a ankò, se just ou glise l. Glissando, riff oubyen lyezon, ok? Ebyen se non sa yo li genyen, ok? M pa konnen pou lòt lang yo, ok? Sa m ba w nan plizyè lang, ebyen gen lòt lang ke m pa ba w, ok? La, ebyen se nan fòm sa w ap kapab avanse avèk Léger o nivo de konpa, ok? Men ke nou lage kèk lòt ti devwa tou. Dèfwa nou konnen nou se Ayisyen, n ap wè ke majorite videyo m lage ki pa konpa, pa gen youn ki fè like, pa gen youn ki fè view. Pandansetan, epi gen anpil moun k ap di, monchè se lage ti videyo lòt slow tou. Non, e pa konsa. M ap fè yon travay, travay m ap fè a, sa m wè moun yo renmen an se li m ap fè. Paske dèfwa m lage ti slow, m fè nou fè ti devwa slow, ti R&B, apèn depi l rive nan 50 like, epi l kanpe. Lè w ap gade konpa yo menm, konpa yo se nan 600, 700, 1000 like. Se pou m kapab moutre w e kisa nou renmen. Sitou nou se Ayisyen, mwen menm m renmen konpa anpil. Se pou m ka montre w, e mwen menm gen de nivo nou wè yon nèg ap sonnen nan konpa, e pa konpa l konn jwe sèlman, ok? E nou wè lè ke m ap jwe m toujou ap fè lòt bagay nan konpa, ok? La nou wè m gen yon ti ide de lòt bagay yo tou, ok? Ebyen se sa ki fè m konseye nou mesye, mezanmi, pataje videyo, lage videyo tout kote mezanmi, se sa k fè nou n ap kapab avanse, mwen menm tou ke m ap avanse. Nou pral fè l yon dezyèm fwa, yon dènye fwa pou nou kapab fini. Wè. Tchaw!